Antoulèka, ou gon bèl bout kann. Mwen ap mande si w kite avèk HBB. M pa t janm renmen avèk, m pa t janm renmen avèk HBB, tout moun konn sa. What up, what up, sa k ap fèt tout fanatik mwen yo, welcome pou yon nouvo video. Deja ou konnen w sou chanèl Yen Maken nan, kidonk akwoche w, nou pral pase yon bon ti moman ansanm. Depi nan kòmansman video a ou gentan konprann, ou gentan gen yon ide de kisa ke m pral pale. Se pa yon sekrè pou pèsòn, gen anpil moun ki panse ke Toto Chou ansanm avèk HBB genyen yon relasyon. Rete sou video sa pou kapab konnen plis detay, koz nou genyen Toto Chou ki demanti pawòl sa nan yon live ke l te gen ansanm avèk yon demwazèl. Kidonk zanmi m akwoche w, abòne ansanm avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou nouvo video a pou pa rate l zanmi m. Epi ann pase avèk video byen rapid. Ou gon sèl mennaj, ou gon sèl mennaj. Bon m pa genyen menm. Sa vle di ou menm avè m nou selibatè? Of course! Ou byen konn sa. M pa ko selibatè. Depi kilè w te selibatè? Oh, m pral gen nenpòt 1 an la. Tout bon? Talè, pou m pa di kòmsi m marasa ansanm avè w, m pral gen 1 an depi m san mennaj, kòmsi m pa gen moun nan vi m. Sa w di m la? Ya. Bon, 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 distrè w kanmenm. Non, si m distrè m pou kont mwen, pa avèk moun, pou kont mwen. Ah men nou menm jan, tankou mwen menm la, yè swa la m distrè m. Non, mwen menm, m pa kwè w. Kòman, ou wè sa e figi serye a, ou, lè m, ban m di w, lè m live nan nwit m bay manti, men lè m maten m son moun nòmal, m just bay verite. Sa vle di la, ok, 1 an san ke w pa okenn afè avèk okenn fi? Non, m fè pandan 1 an, 2 fwa, 2 fwa. 2 fwa. Yon kadejak avèk yon lòt m pa t gen le chwa. Ou konprann, aprè sa, trankil. Ou menm ou fè sa, yon kadejak avèk pa gen le chwa, avèk mwen ki pral gen 1 an. M poko gen 1 an non. Sa vle di la, m pral gen 1 an ki pa fè anyen ditou, rien ditou. Avèk ou menm ki yo fòse w yon fwa avèk yon kadejak. Men pou mwen yo pa t anyen paske. Talè ap mande si w kite avèk HBB. M pa t janm renmen avèk, m pa t janm renmen avèk HBB, tout moun konn sa. Men poukisa ou vin di sa anba live mwen an la? Paske yo konnen m ap live avè l. That's it. Poukisa depi moun TikTok wè kòmsi mwen menm yo konn wè m live ansanm avèk yon seri de mesye tankou Stanley m konn ap pale yo toujou ap di m madan entèl pandan se tan pale m konn pale a moun nan. Yeah, mwen menm tou, m toujou pale avè l. Ann lanse match lan, paske fò m ba w bwa kale. Depi m gen yon, m ap fè w di m yon verite, aksyon ou verite, ok? Ah men ok. Aksyon ou verite. Pa gen pwoblèm. Ann ale, tapote plis mezanmi, tapote. Nou tande timoun? Tapote mezanmi. Aksyon ou verite. Toto engra. Pou sa moun sa di m engra la? Toto genlè te mouri lè l tere Toto. Monchè. Timoun nou konn sa pou n fè deja, fè m bat match lan epi m ap jere l. Tapote mezanmi, tapote. Diaspopo, sa vle di la, se fi bem fè m genyen. Ala di m engra, pase m di m pa t renmen avèk HBB. Ou la renmen yon don l ye. Tapote mezanmi, tapote please, ann tapote bebe m yo. E depi w di w pa gen mennaj sou entènèt la ou toujou panse foulay, kòmsi ki pwoblèm ki gen si yon moun pa gen mennaj? Ebyen chaje moun nan mond lan k ap viv san mennaj, that's it. Bon, m panse se la ke m ap mete yon fen ansanm avèk videyo a. M remèsye ou menm ki te rete jiska lafen pou te kapab fin gade videyo a. Pa bliye abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou nouvo videyo n ap lage pou kapab jwenn li. N ap kwaze pou yon lòt videyo. God bless.